Kèt mesye. Jan m wè a, m pa pitit Bondye. Epi tout dat m sou tè a, m ap pase mizè, m pa janm ka jwenn yon ti fanm. Bondye pa janm ka lage yon ti fanm nan men m. Epi tou chaje fanm sou tè a. Men non, m pa dakò. M pa renmen sa Bondye fè m nan ditou non. Hein, men poukisa w te bezwen kreye m Bondye, hein? Hein? Dat m la pou w pa ka fè m jwenn yon ti fanm? Poukisa w fè tout priyè sa yo bezwen yon fanm? E bon pou m fè tande. Bondye k voye m la pou ou. Bondye voye w? Ou ka chwazi w. Se sa k fè m pa t mal pale. Misye renmen m, e vrè cheri li k voye w. Bebe vin pran bebe m. Se nan byen renmen w la. Vin byen byen fanm. Oh! Anmwey! Sa ki la, sa ki la? Sa ki la? Plenyen m ap plenyen, m frape m ap plenyen, m di konsa, Bondye pa janm ban m yon fanm. Ti bagay pa bon nan met tèt mwen anpil, pandan m ouvè je m, yon bèl grenn fanm ki vin kanpe bò kote m. Li di m, oh, se Bondye k voye l. Kounye a pandan m ap pale ansanm avè l, m ap manyen l. Oh, manzè gentan manyen m, li di, chen ou gou bèl banm wi. Oh, ou konn yon zonbi! Ou konn yon zonbi! M manke mouri.